Ah, bon, konnen, yo la te pran pòz la, yo ba yo, konn kòman. Non, non, sèl, la pase pa. W ap ka achte. Bon, mwen m pa gen pwoblèm. Si w vle m fè yon bagay pou ou, m pa gen pwoblèm. Ou ka toujou dwe m. Enben, kote mayi moulen, konbyen dat? Kote mayi moulen an, l pa twò. Li vann 50 goud. Pratik, m pa gen pwoblèm non, e kliyan m ou ye, ou ka toujou dwe m wi, m pa gen pwoblèm. Non, m pa gen pwoblèm, si w vle peye m demen si Dye ve, ou menm si w pa renmen w ap jwenn madanm mwen la, pa gen pwoblèm. Dakò, e ou pral devan, lè w tounen n ap wè. Enben pa gen pwoblèm, pratik. Salye manman w pou mwen, tande kòmè. M kontan wè w. Dakò. Oh, gade sa nou fè la? Kisa nou fè la? Non, kòman e pa fòt? Monchè, w ap peye m, w ap peye m, ki travay? Monchè, m di w w ap peye m, w ap peye m. Kòman e pa fòt? Ou kòmsi w pa wè kote w ap pase a, ou pa wè l? Ou pa wè l? Gade travay misye, gade travay. Bon, bon, kot misye soti menm? Kote w soti? Ou fèk desann bò isi a? Kòmsi ou fèk desann bò isi a, sa k nan gade sa menm? Gade pa tonton. E konprann m pa konprann kisa w fè a wi. M pa konprann. Kouman e pa fòt ou a? Kote w soti menm? Kote w soti paske m pa ka gen vye penitans mwen la. Ou sot kote w soti ou vin pran w ap gaspiye la. Kòmanse ban m kòb mwen non. M pa gen kòb non. Bon ou pa gen kòb e konsa w ap mache nan vil la, m pa konprann. Men kote w soti menm? Ale w nan mòn nan lènèt? Bon m ap fè w achte tou. Kòmanse, kòmanse foure men nan pòch ou. Kòmanse, talè m, talè m rele chèf m vin fè arete w la. Di m sa w ap di a non. Paske ou fin mete penitans mwen la. Ou gas. An men pa. Mesye, sa k pase la? Non men mwen vagabon sa k ap mache. Kisa bòs la? Talè, talè, talè. Kòman bòs la? Vye penitans la, gade sa misye fè m la. Sa w gen avè l? Men misye ap pase tèt anlè, li jete bagay. Bon mwen, Non, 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 non. Lage, lage kòlèt, lage kòlèt, mesye, lage kòlèt. Lage kòlèt, mesye. Kote sa misye frape? Men misye jete penitans mwen gaspiye la men. Bon, w pa wè? E wè w pa wè? L ap mache tankou moun fou. Ok, ok, sa va, sa va. Ann eseye jere sa an nou menm. Tande? E konbyen bagay misye kraze pou ou la? Bon, monchè, mwen menm, menm zèl bokit sa, men ni, men zèl bouchon bokit la misye kraze. Men lwil mwen jete. Vye savon m la l kolboso. Antou konbyen kòb misye ta dwe peye w la? Fò misye ta ban m 40 dola. 40 dola? Wi. Ebyen sa pa pwoblèm. M ap peye w li, epi n ap jere sa, tande. M ap peye w. W ap tou peye m la? Wi, m ap peye w, m ap peye w, m ap peye w. Dakò. Senatè isi ban m anpil manti wi papa. Non, non, m ap peye w, pa enkyete. Se moun menm jan avè nou, e nou pa oblije ap fè malere a pase mizè. Konbyen kòb ou di m? 40 dola. 40 dola. Gade, gade dwòg sa, epi, Vakabon. Plante vye vye penitans mwen la. Ok, pa gen pwoblèm, m pa pale konsa mesye, pa pale konsa. Epi demaske w devan komès mwen non. Demaske w. Dakò. Vwala, pa, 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 pa. Konprann li la? Bon. Non, bon, bon, ou peye m, nou te mèt pran li, ou te mèt bwè l si w vle. Pa gen pwoblèm. Ap regle mwen. Vakabon. Sa se labou a. Bon, e la m ye, mwen vini, vin chita, vin chita, vin la. Mete w alèz gason. Chita la, dakò? Ok. Talè, ban m yon segonn. M pral pran yon bagay anndan. Mwen fouti pale avè l, m poko konnen. Gen vizitè? Kay la fre, ok. Monchè, sa k pase menm? Sa k pase? Ann pale non papa. Oy, ban m mete m la, ban m mete m la yo. Kòman w ye menm? M pa pi mal non. Anfòm? Wi. Kòman w rele menm? Nèg ki bò w ye la? Nèg Kakolo. Ah, nèg anwo Kolo. Ah, monchè, lontan m te konn fè zòn Kolo wi, men depi lè nèg vin pa twò gen bon pye a, m pa twò fè Kolo ankò. Men kòman w rele? Joni. Monchè, konsa nèg la kenbe w la, l ap sivoke w nan lari a la, pou yon ti bidon lwil ki tonbe konsa la. Kote m ap pase kounya pye m teke ladan epi li bay sa. Men, etan done ke ou nan zòn nan, men ou pa nèg vil la la, men kòman w fè, ki sa k pouse w pou vin nan vil la la menm? Sa k ap pase konsa? Eben, m t ap, bon, m pa bezwen esplike w men. Non monchè, ou konnen, e gason ak gason, dayè wè la pa gen fanm. E se gason ak gason, mwen menm m se yon nèg ki trè cool. M trè relax, m pa gen pwoblèm, eseye eksplike m. Ou ka di m pwoblèm ou, mwen menm, e etan done ke, alò Bondye fè nou pou nou viv, si tout fwa ke mwen menm m ka sipòte w, epi konsa tou m a sipòte w, m panse l ap bon si tout fwa ou ta di m sa k pwoblèm ou, ou ka pale ansanm avè m. Manman m mouri. Ok. Epi depi lè manman m te mouri, kounya mwen te a papa m, kounya papa m vin ale Kayèn. Ok. Kounya m pa janm papa. Papa w vin al Kayèn? Vin ale kite m nan men grann mwen. Ok. Men grann mwen malere, m pa gen bagay, m pa ka manje. Kounya mwen m di m ap mete kò m deyò. M konprann. Kounya m vini la, m chache konn. Sa m jwenn. M konprann. Monchè, e mizè yon gason, se pou tout gason. Pawòl la di. Men, pa egzanp, ou vin nan zòn nan la, men èske ou gen yon destinasyon? Ki kote ou prale menm? Kay kiyès ou desann la menm? Paske la, ou pa, ou lwen Kolo la. Wi. Alò, ta ou vin nan zòn nan la, men kay kiyès ou vini? Èske ou gen yon kote ou pral dòmi? Hein? Ah, m pa gen kote, m pa gen moun bò isit la non. Sof ke yo di m bò isit la, sitou w ap pale de bò isit la, se kote moun ka viv pi alèz. M konprann. Men mwen menm, m vini petèt m pa konnen si yo te ka fè m jwenn yon kote pou m fè yon ti travay. Paske si m jwenn travay m ap fè. Ok, m konprann, m konprann. Bon, mwen menm tou ba yo pa bon yo bon mwen. Mwen menm la m ye la, se yon tonton m gen fèmye l ban mwen. M ap pran responsablite m, w ap avè m la. Tande? M ap avè w la? Wi, w ap avè m pandan kèk jou la. Sa vle di tout tan w ta jwenn yon ti debouche, lè w ka ale a, w ale. Ese. Men w ap ka fè m yon kote pou m travay, menm lè se nan boulanje. Bon, oubyen m pa konnen. Mwen menm tou, m fè tout kalite ti djòb mwen jwenn. M sekle a, wi, m fè ti sekle. Bon, pa egzanp, si moun nan ap bare, fè ranp, m fè l pou li. Kèlkeswa sa, paske fò nou viv, tande. Kounye, konsa mwen menm tout kote m al fè ti debouche, m a, w a akonpanye m, tande. Wi, mèsi anpil. Ou pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Ou di m ou se Joni? Joni. Ok, non pa m se Jera. Konpè Jera, yo rele m Konpè Jera. Ok, konpè. Anben ok, gason. Wi, m kontan anpil, wi. Non, pa gen pwoblèm. Dakò? Anben sa n ap fè la, nou prale antre pou n al depoze valiz. Wi, ann al depoze valiz. Ay! Ann al depoze valiz. Ou mèt swiv mwen. Ou mèt mete w alèz wi. Mete w alèz, depoze sak la. Kote konpè m? Ey! Jera! Frè m! Konpè Jera, sa w fè la? Ah! Monchè o! Vin non, parèt non, parèt non. Monchè konpè Jera, fò m remèt ou vyèj la, sa k ap fèt la? Ou genlè potko leve? Monchè m leve, m t ap li la, ou konnen fò w fè w li. Ok, ok. Sa k ap fèt la? La nou la. Gade konpè, kòman w ye la menm? Monchè nou la wi, n ap gade. Monchè kòman w pase nwit lan? Trè byen wi, trè byen. Ah, wikenn tonbe papa, m ap remèt ou vyèj wa wi. Ah, n ap frape domino, ann frape. Men, m te gentan pati wi. Kote w te fè la? Oh, oh, m te gentan pati. Sa k pase menm, sa k regle? M wè w leve ta jodi a. M te gentan pati. Mwen menm depi maten m ap gade nan lakou a la, m pa wè w non. Okontrè m ta va frape pòt la wi, pou pa di w pa leve. Monchè, e, kote lòt chèz? Kote lòt, e, Ti Piyon, kote chèz mwen? Kote chèz sa? Bouboun. Pou Dye tan mwen ka fini pou misye. Bondye fè misye atire nan kòlèt papa Bondye. Bon m poko konn kote m ta pral dòmi. Dòmi nan pral wi. M pa konn vin bagay sa yo non. Ay atè. Ouf! Mèsi Bondye. M kraze w la, m kraze w la jodi a. Men pou konn renmen manje kann konpè. Ki manje kann li nèt wi. Se konsa bagay yo ye. Kòmsi jodi a la w tounen vin remet, ou vin ban m vyèj. Avan yo touye m nèt. N ap jwe a 7 wi, a 7. Mwen menm, mwen renmen nèg. A 7 n ap jwe. Pa sal nan pil, pa sal nan pil. Mwen renmen nèg ki gen konsyans. Non, sa avè m pa konn sa k pase. E dwa ti kòmè a m t ap panse a. Pa pete. Bon, ann kite kan ti kann pran pou li. E tande non konpè m. Wi konpè. Leo. Wi konpè. W ap sali? Non, pi gwo dout, pi gwo dout. Pi gwo dout. E m gentan, m gen vizitè la wi. Vizitè? E m gon nèg avè m. Ou gon kouzen k pi nwa w? Monchè misye pa kouzen. Ou konnen m di w m leve bonè la maten an. Maten an m leve bonè pou m te desann anba paske e Komèsya, Komèsya ki te gon on ranp, on piyong li t achte. Genlè depi. Oh oh, ebyen jodi a w vin pou bon? Ah wi. L achte piyong nan depi jedi. Kounye la l rele m li di m pou mwen, m tonbe konpè m. Ti moso w ban m de kabès wi. E poutan m manke double double an wi. Non, pa fè sa. M gentan ap kale w la wi. Komèsya achte piyong nan, sa fèt depi jedi. Kounye la, mwen menm lapli a t ap tonbe, m pa gen chans pou m t ale pere a pou li anba. Maten an m leve bonè, m di ban m rive kote komèsya, yon fason petèt mwen menm m ta tou fè ri a pou li. Oh oh frè! Konpè Leo, te kwè de pandan m rive atè nan mitan gran ri a. Gran ri a pou Kot moun y ap vann. antre anndan gran mache a. Bon, pou antre nan mache a. Zanmi pa m, hey! M jwenn yo kenbe misye, jenn gason an la. Ki jenn gason? Monchè, pandan l ap pase, misye la avè m, talè m ap fè w wè misye. Misye pase, bon, petèt nan gade, li frape yon lwil pou yon madanm. Men kiyès jenn gason sa? Monchè, talè non, mwen pa k ap esplike w, konpè Leo. Konnen w pa konn nan bann. Kounyela, pandan li kenbe mesye a konsa, monchè, kòmanse pa chaplete. Men l vòlò. Nèg la. M ap esplike w ki vòlò sa, konpè Leo. Se pran l, nonm nan frape lwil la, lwil la tonbe, bon mwen menm ki, bon ou konnen kiyès mwen ye, epi m tou pran misye, m di misye akonpaye m, m vin la a misye, bon, finalman, erezman m te vin a misye, misye isi a san destinasyon, l ap mache, men m konnen l pa konn kote l prale, misye sot anwo kolòn. M ale w jodi. Oh, oh, ou vle l pou bon? M pase. Ah wi. Sa e koupab. Ok, e men Joli. Oh, jenòm, kòman w ye? Anfòm? Non pa m se Leo. Leo. E ou menm, kijan w rele? Joni. Joni? Wi. Ok. Se li w t ap pale m nan? Se li menm m ap esplike w la. Se li menm, se sa misye soti anwo kolo. Kolo. Donk m vin gen obligasyon. Yo di m nèg kolo kaka sou mango. Ok, apati de jodi a m tou fè w konnen. Alò se konpè Leo, bon, nou nan menm lakou a. E fo tonton. E nou pa frè non. Se nan men misye m anfème kay la. Dakò? Men lakou pa misye li menm. Alò nou nan menm lakou a. Sa e lakou manman mwen. E manman m pa la, l lòt bò. E se mwen ki responsab lakou a. Donk kay sa p ap fè anyen la. Tonton misye lòt bò nan menm peyi a avèk manman m. Donk kounye a la, m oblije lwe misye l. Nou lwe l pou l ka lib. Ou konprann? Pase lè moun nan rete ak moun, se pa menm bagay. Lè jèn gason ap viv, fòk li lib. Ou pa wè gwosè towo a. Se yon nèg ki te vin la tou fleng. Ah, Leo toujou ap panse wi. Bon. Fè jwe non. Oh, Bon, konpè m, ann fon kanpe domino. M gen bagay pou m pale. Ou bagay pou di m? M gen bagay pou m pale. Joni, eskize m wi. Ok. Ou alèz, Joni. Monchè. Kè ayisyen tèlman di. Piga mesye a se pawòl lal ba tonton m nan pou fè wè m ale non. Ki sa l pral fè? gen dwa sa paske kòman w pa vle pale devan m, m ta sipoze pale devan w. M se yon enkoni, m pa kwè m te ka pale bò yo. De tout fason, m pa kwè se pawòl li t al ba tonton m pou m tande yo. Paske m konn Ayisyen pa janm vle wè byen pou parèy. De tout fason, m ap swiv. Sa k pou di w si e pa pou vòlè yo mete l deyò kote l ye a? Oubyen, nan bat moun, mache fè vagabon, kèk vye sansal. Monchè, vizaj misye pa montre m li youn nan sa w di yo la. Men ou di m. Konprann, ou pa jije, wè labi ne fait pas le moine. Ou konn sa. Men tande. M konprann vrèman peyi a pyeje wi. Ok. Vi a dwòl wi. Men vizaj misye pa montre m se yon move moun. Sonje tonton w panse avè w anpil, li sansib pou ou. Men tande non, Leo, ekoute. M ap eseye òganize m a misye. Sa m konnen. Monchè Jera. M ap swiv pou m wè. Mwen menm sa pa pwoblèm. M pa vote non. Ha, m pa vote pa abò vre nan sans sa. M pa di w ke tout bagay ap vin mal. Konsa tou met nan tèt ou, tout bagay pa ka vin byen. Sèlman, fè atansyon avèk jenòm sa m wè a. Jenòm nan, jan m wè vizaj li ye a, li pa sanble yon nèg ki te twò nan mizè non kote l te ye a. Bon, de tout fason, n ap swiv misye. Tande. Kòm li di w ka kolo. Wi, n ap swiv misye, pa gen pwoblèm. Fò w fè yon fason, sitou moun ou travay pou li yo, gade. Lè m fè anwo a, m ap mande ransèyman sou Joni, si yo konnen l. Men ki travay misye fè? Alò, a vrè di, ki travay se pou yon nèg ki fè tout ti bagay menm jan avè m. E Lè yo tande, m ap swiv li la, m ap fè yon de twa jou la toujou. Men gon nèg ki vin rete definitif avè m. Sa mwen menm m ap ede w. Ou konnen m toujou la. Monchè, ann ale. M pral fin kraze w nan domino a la. Pa gen pwoblèm. A pa wè pyès atè kò. On pon. Ou te leve on pon. A ok. Pase. Ou tande? Ey, Jera! Oh la la. Kòman w ye? Ou pase? Kòman w Tonbe la. Bon, konpè Jera, distrè nou ase la, papa. Nou distrè nou ase. De tout fason, m ap met fen la, wi. Men pa gen pwoblèm, non. E w ap deplase la? E menm gon bagay m pral òganize la. Oh, ok, ok. Ou te rive oprè Jonit la? Jonit te bezwen w. Li te ban m nouvèl la ba ou. Bon, Jonit ta rele m. Ah, men pa gen pwoblèm. La rele m. Dakò, konpè. Anben, monchè, kenbe la, wi. La, wi. E, men, sonje. Wi, wi, nou pale, nou pale, nou fin pale. Ok, ok. Anben. Ou pa eskize kamarad la. Oh, oh! Ou konnen m pa abitye, monchè. Anben, ok. Kenbe la, wi. Dakò. Bon. E, fò m tou al a chèz sa, wi, konpè. Eh, ale, nou al lakay ou, papa. Anben, ok. E maten, m a tounen kale w ankò. Eh, eh, a pa pè w. Bon, Joni, nou fè yon lè la, papa, e fò nou al òganize nou pou nou fè yon bagay pral ta, e pou nou al fè yon bagay pou nou manje. E nou gason e nou fanm, wi. Mete w alèz, wi. Wi, wi. Enben, n ap antre, nou pral gen kèk bagay la. Nou pral òganize nou pou nou manje yon bagay, tande? Ok, gason. Ouf! Labou sa la. Pa òganize nou. Oh, apa w nan gode? Ah, ou konnen, m ap pran ti kafe. M te kite pou anndan, wi. Ok. Bon, mwen akonpanye m met kantite. Wi, wi. Ton Jera, ou fè blòk tou? Wi, m fè blòk tou. Jan m di w la, pa gen anyen m jwenn m pa òganize. M gen plizyè machin, tout pèl mwen la. M toujou distrè m nan blòk. M sekle, m fè jaden, m fè tout bagay nèt. Si m te jwenn bagay sa yo m fè bò lakay la, m t ap fè yo wi. Wi, monchè, bò lakay la pa gen kay sa yo. Pa gen anyen ditou. Men nou pa fè jaden anwo a non. Wi, nou konn fè jaden men. M konnen kolo e tè wòch. Gen wòch, gen wòch, gen pa gen moun ka fè jaden tou. M konprann. Paske gen anpil. Men lè fò lè m fè jaden, m konn fè jaden nan jaden gaspiye. Ah, ok. Yo pa bon lè konsa. Yo pa bon. Wi, yo dekouraje w pitit, paske pou fè jaden an fò w gen kòb. E kisa w ap manje la menm? M gen spageti, mwen genyen, e m gen viv la, patat bagay. Sa w ap manje, sa w ap pran la? Oh, konpè. Tonton o, nan moman sa la m pa ka, m pa gen chwa non, e sa w ban m m ap pran wi. M pa gen chwa non tonton. Ok, enben pa gen pwoblèm. E ban m rive achte yon ti aransò pou mwen chita la. E lè m vini la, n a òganize manje. Ok. Ok. Mesye, pou m vini m pa t menm gen kote m dòmi, m gen kote m dòmi. E kounya pou m ta nan fè chwa manje mezanmi. Bon pou jan m grangou la, e pa sa menm m ap manje. Antoulèka, ton Jera gade yon bon moun wi. M ap swiv. Men m pa ta renmen pou li mal di l pou mete m deyò. Sèl sa m pa renmen. Enben, Joni, n ap fè, n ap fè, n ap fè de, n ap kite l pou demen maten. Demen maten? Enben, ann tou fè twa tou. N ap fè twa? Ann tou fè twa. Ou pa janm konnen. Enben, oke. Oke, oke. Mete lwil la. Mete grès, mete grès. Ton ti lwil pou demen wi.